Di m lanmyande. Oh, oh, koulangèt. Rutshelle la konnen chak swa m jwe nan jwèt li. Zolo, Rutshelle chouchou. Ou konnen chak swa m jwe nan jwèt ou. Zolo se non mèt li. Hold up. Kòman chak swa w jwe, ou jwe nan jwèt li a? Kòman chak swa w jwe? Kòman? Non, ou konnen, men. Gon jwèt, Rutshelle gon jwèt? Gon jwèt, gon jwèt. Ki jwèt li ye la? Sa w fèt di ou konnen. Gen atis ki fou dèyè fanm nan. Pandan atis yo fou dèyè fanm nan, men yo pa janm konnen si fanm sa te madanm mwen. Oh, depi zorat. Kòman lè w di depi zorat la, kòman? Zorat, monchè, Fredly, monchè, fanm nan, chak fanm gon karyè, mwen m te gon karyè, m te zorat. Ok. Mwen wè nou fè tèt. Cheve, men. Ok. Kounye a ou gen cheve, ou gen prestans, kounye a m gen ti lajan, m ka fè kòm. Tande, kounye a ou di, ou t ap pale de zorat talè a, ke tout moun, e at least te gon karyè zorat. Wi. Ok, donk, atis la te gon karyè zorat. Yeah. Wi. Donk depi lè sa ou te gentan avè l ou menm? Wi, m te gentan avèk Rutshelle e sa fè m te tou fè mizik sa. Ou konprann? Non, m pa Rutshelle ankò, m pa renmen avèk Rutshelle. Konbyen tan nou fè ansanm? M fè 3 mwa ansanm avèk Rutshelle. 3 mwa sèlman wi. M fè 3 mwa ansanm ak Rutshelle, bèl lanmou, bèl dyalòg. Ou konprann? Non, m p ap ba w manti, m souse klitoris li, tout bagay, eskize figi w, ou konprann? Mwen, m te fè yon pakèt karyè ansanm ak Rutshelle. Ou konprann non, sof ke e sa e mwen menm avèk, sa e dosye sa e mwen menm avèk Ali Motion ki konnen l. Ali Motion, yon ansyen video maker ki konnen l. I know him, I know this guy. Big tou shout out pou misye. Epi, ou konprann non, alepòk, alepòk, Ali Motion t avèk Chichi. Chichi Wendy. Yeah, yeah. Chichi Wendy, Ali Motion t avèk Chichi Wendy, mwen menm t avèk Rutshelle. Ou konprann non? Se nan menm chanm, m pa t ko twò gen bèl chanm non, se Ali Motion ki te ban m kote, ou konprann non, pou m fè 3 mwa sa ansanm avèk Rutshelle. Non, non, pou fè 3 mwa, alò, li bon chanm pou lè nou bezwen hang out, lè nou bezwen. Ou konprann non, 3 mwa, ou konprann non, men Rutshelle te toujou kòmsi brase lari a pou mwen, kòmsi pote ti hotdog mwen pou mwen, ou konprann non, ti bannann peze m nan anbrate m, li te toujou, men m pa a fanm nan ankò, ou konprann non. So, mwen gen atis ki fou dèyè l, m kite yo, men pi devan m konnen kòmsi son frèt ki pral kale yo, paske fanm sa yo pa ka jere l, man. Fanm sa se fanm ki ka, se fanm, yeah, se fanm ki ka okipe w. Li fin okipe w, epi annapre, li pral pran tout lajan nan monnen. Ok. On bèl fanm tou, man, m respekte l, son bèl fanm. Ok. Ou konprann non? Son bèl fanm. M te toujou di l konsa, bebe, m ap vini, m ap fè hit. Men pa fatige w, men son fanm kòmsi k ap chache wo nivo, paske nan nivo l bezwen rive a, fò l rive, paske e pla, e pwent pye Bondye l bezwen touche sèlman. Son bèl fanm tou. Tande, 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 nou, ou gen, nou toujou gen, ou toujou gen kontak ansanm avèk li, pale, nou. Non, nou pa gen kontak, nou pa gen kontak. Paske sa w ap di la, sa remonte a konbyen tan? Alepòk, alepòk m pa t gen telefòn. Bagay sa remonte a konbyen tan? Non, se 3 mwa nou fè. Non, non, alò, konbyen tan sa genyen, relasyon sa, konbyen tan li? Relasyon mwen ansanm avèk Rutshelle, m kwè m te gen yon afè de yon 16 oubyen 17 an. Ok. 16 oubyen 17 an, li te ka 15 tou, paske sa pase lontan m pa raple m, ou konprann? Wi, ou pa nou laj ou te gen nan epòk lan, donk nou p ap ka konnen kòmsi konbyen tan sa genyen depi ke ou t ansanm avèk atis la. Wi, m te ansanm avèk atis la. Ou konprann non? Bagay ki gen 10 an, 15 an? Wi, li ka gen 10 an. Sa fè lontan, paske nou gen anpil laj kounye a. Lè sa a, li te gentan sòti mizik, te gentan nan. Ti mizik ki potko menm sot la rive la. Ok. Efò. Ok. Alepòk foli atis, paske Ali Motion te gen yon vye kamera jwèt nan men l tou. Ou konnen yon video maker k ap ba nou videyo jwèt. Ou konprann? Ok. Yo, so ou konnen kounye a, ou konprann, nou fè karyè, men pa t gen telefòn alepòk. Tonini menm li pa t gen telefòn, pa t gen telefòn, pase, ou konprann non. Ou konprann, bagay yo pase lontan, so m wè anpil atis ki renmen l. So, kite atis yo pran chans yo ansanm avè m, paske se yon bèl fanm, li gen yon bèl ti pitit tou. Ou konprann? Li te gentan gen ti pitit la alepòk? Non, m potko gen timoun. M a Rutshelle lè l poko timoun, monchè. Timoun menm si w wè figi m. Kòman nou kontre? Monchè, se nan yon kamyonèt m kwaze a Rutshelle, frè m. Se nan yon kamyonèt m kwaze a Rutshelle. Men, pandan Rutshelle monte nan machin nan, kounye a la men menm, mwen te chita, Rutshelle pa t gen plas. Kounye a la, m tèlman janti, ou konprann? M tizè tou. Epi tou m leve, m di bèl madanm, bèl demwazèl chita. E pa bèl madanm paske l potko bèl madanm. M di chita cheri. Kounye a Rutshelle chita. Ou konprann? Rutshelle chita epi li santi m kòmsi senti m ap bay, m tou chita sou li. So nan menm kote n ap desann nan, li tou chita sou li. Glèsin, epi m tou desann la ansanm avè l. So pandan m ap pale avèk Rutshelle, epi Ali Motion te tou vin parèt, li pa t wè m kanpe bò l, li te wè m. Kòmsi li travèse bò lari an. Li travèse bò lari an, vin salye, epi n ap pale. Men Rutshelle potko Rutshelle tou. Li potko Rutshelle. Paske se bagay timoun ki t ap regle, ou konprann? Ou konprann? So, nou renmen, epi nou, ou konnen, timoun jwèt. Bagay ki pa bagay, ki pa sanble bagay, nou fè bagay kòmsi pa bagay, kòmsi, ou konprann? Paske se tanperaman timoun, men kounya la, fanm mwen renmen an la, ou konprann, fanm m damou an la, ki pa vle renmen ansanm avè m pandan m vin granmoun nan la, li pa vle renmen avè m, men Kadilak k ap bare m. Se kiyès? Bedjine, Bedjine. Bedjine. Wi, ou wè m te la. Sipoze gon show ansanm avèk Bedjine, li gon bèl mizik ak Kadilak la. Donk kòman pou di Kadilak ba ou la? Kèl rapò ou di Kadilak ba ou? Sa vle di kòmsi m fin renmen fanm nan, m devwale fanm nan sou IG. Ou konnen depi m renmen yon moun, fò m di l sa. Ou konprann? M devwale fanm nan sou IG, m di fanm nan m I love you, m renmen l anpil. Ou konprann non? Kounya la, m di fanm nan, kounya tout pèp vin konn bagay la. Tout pèp vin konn bagay la, kounya mwen menm, m renmen l tout bon. Pandan m renmen l tout bon an, epi tou li menm, Kadilak menm ap bare m. Lè w di Kadilak ba w la, kòman? Kadilak ap bare m. Kadilak ap pran pòz li pa renmen fanm nan, pandan Kadilak renmen fanm nan. Ou pa konprann non. Pandan chak jou Kadilak papa wè nan emisyon Kadilak pap janm di w si l fè lanmou a fanm nan. Men m gentan wè Kadilak fè lanmou a fanm nan. E dènye prèv la Kadilak pa ka kenbe ankò l oblije al fè lanmou a fanm nan nan videyo, dènye videyo sòti a. Madanm mwen pa ka pou mwen, mwen renmen madanm mwen pou nan yon videyo, epi tou w ap kenbe bikini madanm mwen menn. W ap. Li poko madanm ou? Non, l madanm mwen. Li madanm mwen, m renmen ansanm avèk Bedjine. M renmen ansanm avèk. Kòman ou renmen ansanm avè l la? M poko rekonèt li, men m renmen avè l. Kòman ou fè renmen avè l ou poko rekonèt li, nou poko. Nou poko wè a de, men m renmen ansanm avèk Bedjine. Ou konprann? Kòman sa fèt? Nan dòmi menn. Ok. Nan dòmi, m renmen a fanm nan. Ou konprann non, men tout sa m wè nan dòmi, li toujou l ap reyalite kanmenm. M renmen nan may mwen, kounye a m tou itilize sa m te wè a pou reyalite a, paske m konnen vle pa vle fò l reyalite. Ok.